Men si sa w ap di a pa sot anndan w, si premyèman ou pa kretyen andedan kè, kòman kò a ka fè di ou se kretyen? Si sèlman m ta fè w yon ti bagay la, talè konsa m pral wè w pa kretyen. Ou tande sa m di a? Si frè bò kote w la an pasan l pile w, ou tou pa kretyen. Ebyen, nou nan tan pou ke legliz jistifye. Se sa legliz ap sibi jodi a. Kapasite pou chante, kapasite pou preche, kapasite pou evanjelize, yo pa bezwen Sentespri. Tandiske legliz la, anpil pastè ansenye sur la Trinite. Yonn pa kite lòt, yonn pa travay san lòt. Bon, lè w di ou dakò preche lapawòl san Lespri, sela ve di ke ou vann tèt ou an mwatye. Èske yon mwatye ka fonksyone? On mwatye pa ka fonksyone. Lòske on mwatye pa ka fonksyone, ebyen, legliz antikris yo, yo sezi lapawòl. Yo pa bezwen ni Kris, ni Jezi. Pafwa yo pran Jezi, yo pa bezwen ni Sentespri, ni Bondye. Oubyen, yo pran Bondye, yo fasil pran Bondye e Jezi, yo pa bezwen Sentespri. Tandiske kiyès ki temwanye? Sentespri ki temwanye. Pa pwisans lan. Labib di l pa vini pou l fè pwòp travay ki nan enterè l, men l vini pou l egzekite sa Papa a ak Pitit la di. Men Dye pa ka kreye nou avèk limaj li e l envesti andedan nou, e jodi a pou se sa payen yo ta fè l, moun deyò yo ta fè l, bòkò yo ta fè l, men legliz non. Paske legliz vle di afè Bondye, bagay apa Bondye. Èske legliz la la? Legliz la vle di afè Bondye, bagay apa Bondye. Legliz la pa t afè Bondye sa. Kot pou sa w egare a? Kote pou sa w egare a? Sepandan, Bondye pa gen pwoblèm ak nèg ki gen anpil konesans. Sepandan, Bondye pa gen pwoblèm ak nèg ki gen anpil richès. Men, èske w se moun Bondye vle w ye a? Bondye pa gen pwoblèm pou gen anpil talan pou chante, men èske w se moun Bondye vle w ye a? Se sa ou bezwen konnen etanke kretyen, chèche le vrè destine. Ebyen, lorsque la parole n'est pas complète sans l'Esprit de Dieu, ebyen, pawòl la oblije inaktris. Li pa aktive. Li san vi, li san èt. M santi legliz la lwen papa. Ebyen, si Labib di don yo bay, tande wi, nou fè diferans lan pou ou. Le talent naturel la pou itil les uns les autres. Les dons spirituels la pou edifye les uns les autres. Legliz la, ede legliz la grandi dans la foi. Men si pawòl la pa an akò ou aktive ak Sentespri a, avèk pawòl la sèl, ou pa ka sove legliz la. Se sa m renmen nan Kris. W ap wè chak priyè Kris fè. Li di, Papa, mwen di w mèsi. Mwen pa priye w pou mwen non, paske w toujou egzòse m, reponn priyè m. Li di, men m priye w pou pèp sa k ap tande m, pou yo sa gen konfyans nan mwen. Kris te ka di, malgre tèt yo di, men m mande w chans lan pou yo konprann se ou menm k ap pale nan bouch mwen. legliz l ap tann? Oubyen si dans les heures à venir, oubyen si nan moman k ap vini la, Labib di Kris, ou legliz la pral rankontre ak Kris dans les airs. Bon, kilè w ap pirifye lavi a? Kilè w ap sanktifye a? Lè klòch la pral sone? Anben, w ap chache pastè Josué, ou p ap jwenn li. W ap chache pastè Jonas, ou p ap jwenn li. W ap chache tout sèvitè. Bon, menm sèvitè k pre w la. Lè w tcheke l, ou p ap jwenn li. M pral ba w yon ti istwa. M gen yon jennonm bò lakay mwen tèlman bandi. Yon bon jou, misye kouche lakay li, epi l santi gen yon legliz k ap chante nan zòn nan, legliz lannuit. Li rale manchèt li, l antre nan legliz la, li koupe tanbou, li tchake ban. Misye retounen lakay li, fè legliz la silans. Epi vin rive yon tan, paske lè w wè nèg yo konsa, se pa anyen yo gen non. Ey, gen pou gen, se moun ki nan Bondye ki gen, ki gen sou li. Epi yo tèk.